Anpil nan nou te bezwen konnen kòman m set up journal de prière pa m nan. So, nan videyo sa a, mwen pral montre nou egzakteman kòman m fè sa. Salut mes amis, Jenny here from harmonyandelevation.com. Jodi a mwen vini avèk dezyèm pati sou jounal de priyè la ke mwen te fè yon videyo sou li semèn pase a, e anpil nan nou te voye feedback ban mwen. E anvan m ale pli lwen, fò m di nou mèsi tout moun ki te gade e pataje videyo a. Mwen te jwenn anpil feedback pozitif. E youn nan feedback mwen te jwenn, se ke anpil nan nou te bezwen konnen egzakteman kòman mwen ekri nan jounal pa m nan, kisa m ekri. Nou te bezwen kòmsi yon sòt de gid pou moutre nou kòman pou nou kòmanse yon jounal de priyè. Jounal de priyè la, jan m te di nou, se yon bagay pèsonèl li ye. Li pa vrèman gen yon mach a swiv oubyen yon lòd kòman ou ta dwe ekri e kisa ou ta dwe ekri ladan. Sa se yon bagay ki pèsonèl, ki rete antre ou menm ak Bondye. Byen ke li se yon bagay ki pèsonèl, ou ka chwazi fè l nan fason ke ou fè l, men petèt jan m fè l la, gen kèk ti mach a swiv, kèk ti prensip mwen aplike ki kapab ede ou. E nan videyo sa a, mwen pral montre ou kòman mwen menm mwen kòmanse l, kisa m ekri ladan. W ap wè enpe nan jan mwen fè jounal de priyè pa m nan. So stay tuned! E fò m di nou tou, si nou poko abòne a chanèl la, fè sa kounye a, peze bouton ki make subscribe, oubyen si ou an fransè, w ap wè li make abonner. E lè w fini, peze ti bouton klòch la pou w kapab wè lè m lage yon lòt videyo. Mèsi ankò, m apral montre nou kòman mwen fè jounal de priyè m nan e kisa mwen ekri ladan. Ok, youn nan feedback ke mwen te jwenn se ke anpil nan nou te bezwen konnen de jounal sa a. Jounal sa a se yon jounal mwen te achte nan Amazon. Pou nou menm ki te enterese a, m ap mete link lan nan deskripsyon an, nan bwat deskripsyon anba videyo a. E l ap mennen m dirèk sou paj Amazon kote mwen t achte li a. Men e pa pou jodi a, se pa li menm m ap itilize paske mwen gen youn mwen prefere. Se sa a. Mwen pi renmen sa a paske m ka ekri sa m vle ladan. Li pa gen yon limit de paj. So, pou jodi a, m ap pral ekri nan sa a. Sa a bon tou wi, men sa a se pa semèn li ye. Li pa vrèman pa jou. Sa a se pou tout semèn nan, chak entry pou sa a se pou tout semèn nan nèt. So, m ap itilize sa a paske mwen kapab ekri ladan chak jou. Pou kòmanse, mwen kòmanse ak dat la. Pa egzanp, jodi a se 25 me 2020, mwen kòmanse ak dat la, epi mwen ekri vèsè pou jounen an. Mwen jis ap ban nou yon brief outline. Se pa konsa vrèman, tankou, m p ap ka pran tan m pou m montre nou tout valè bagay mwen konn ekri, men m ap jis ban nou yon outline, petèt sa kapab ede nou. Mwen ekri vèsè pou jounen an. E se vèsè sa a m ap bat pou m memorize pou tout jounen an. Epi, mwen antre nan yon pati ki di adorasyon ak louwanj. Sa se nan pati sa a mwen ekri adorasyon bay Bondye. Ou kapab sèvi ak sòm ki bay Bondye glwa. Menm si ou pa ap ekri tout sòm nan nèt, men w ap ekri kèk vèsè ki bay Bondye glwa, ki praise God pou sa li ye, sa l ap fè nan lavi w. Se nan pati adorasyon sa a ou mete, ou kapab ekri sa, ou kapab ekri yon powèm ou menm ou ekri pou bay Bondye glwa, li kapab yon chan. Kèlkeswa fason ou chwazi pou adore Bondye a, ou ka fè l nan pati sa a. Apre sa, mwen antre nan yon lòt pati ki se pati de konfesyon. Nan pati konfesyon sa a, se la m ap pote tout peche m yo bay Bondye e m ap mande l padon pou yo. Se nan, ou kapab fè sa. Kèlkeswa sa l ye a, se jounal ou, ou kapab ekri l, pa wont pou ekri l, ekri l epi mande Bondye padon pou li. Se yon fason pou w bay Bondye tout sa w santi sou kè w. Apre sa, mwen antre nan yon pati ki di remèsiman. Nan pati remèsiman an, mwen mete nimewo 1, 2, 3. Li kapab plis, li kapab mwens, sa depan de ou, men li bon pou bay tèt ou yon abitid chak jou pou jwenn omwen yon minimòm de 3 bagay pou remèsye Bondye pou yo. Paske lè w ap fè sa, lè w ap fokis sou pozitif yo e ou pa bay negatif yo twòp enpòtans, w ap wè yon chanjman. W ap vin wè yon diferans nan ou. Kè w ap vin pi kontan. So, 1, 2, 3. Li kapab remèsiman pou lavi, pou fanmi, pwovizyon, kèlkeswa sa l ye a. Menm si yon bagay minim, li senp, di Bondye mèsi pou li, ou ekri l nan pati sa a. Gen yon lòt pati ankò ki di Senyè montre m. Nan pati sa a, si gen bagay oubyen si m gen etap nan lavi m, kèk bagay nan lavi m mwen vle pran lòt nivo avè l, si m bezwen grandi espirityèlman, si m bezwen vide priyè m pran lòt etap, nan pati ki make Senyè montre m, se la m ap ekri sa m vle Bondye montre m de mwen, kisa ki bezwen pou m kote m bezwen grandi. M ap ekri yo la. E lè w ekri nan pati sa a, pare tèt ou, bay pran yon moman silans pou w kapab tande sa Bondye ap revele w. E m ap antre nan lòt pati a ki di Senyè gide m. Nan pati sa a se pati kote mwen ekri tout desizyon m gen pou m pran, tout sa m bezwen Bondye gide m, tout bagay ki bezwen spiritual guidance, tout bagay nèt, tout desizyon, depi se bagay m bezwen entèvansyon Bondye, m ekri l nan pati sa. Apre sa, m antre nan pati entèsesyon. Nan pati entèsesyon an, se la mwen ekri tout rekèt de priyè yo. Pou rekèt de priyè pou fanmi, pou zanmi, pitit, mari, tout moun. Men gen kèk rekèt ki enpòtan e li bon pou sonje yo tankou w ap priye pou legliz, ou kapab ekri subtitle sa ki se legliz, limanite, nasyon an. Sa yo se bagay ki enpòtan pou priye pou yo chak jou. So nan pati sa ou kapab ekri yo pou pa bliye yo. E tout lòt bezwen ou tou, w ap pote bezwen pa w, bezwen fanmi ou, tout lòt bagay se nan pati entèsesyon w ap ekri yo. Apre sa, w ap vini nan lòt pati ankò ki di repons priyè. E yon lòt bagay tou, lè ou gen yon demann de priyè nan pati entèsesyon an, li bon pou make dat ke w resevwa demand lan, pou lè ou ta vini nan pati ki make repons priyè a, lè Bondye reponn priyè sa yo, pou kapab wè nan ki dat Bondye te reponn priyè a e nan ki fason. Sa ap ede w, l ap ede bati lafwa ou paske gen kèk fwa w dekouraje, ou kapab retounen bak nan jounal sa a pou al gade pou wè grandè Bondye, kòman Bondye te reponn priyè ou. Konsa, sa ap ede w grandi. So, repons priyè yo. Li bon tou, nan dezyèm jou a lè w ap rekòmanse ankò, li bon pou voye yon koudèy sou sa ou te gentan ekri nan jou avan an, si gen kèk rekèt de priyè ki bezwen plis atansyon pou kontinye priye pou yo. So, se konsa mwen fè li, li pa, jan m te di w la, se yon bagay ki fèt pèsonèlman, sa se fason pa m, men gen moun ki fè l diferan, gen moun ki, tout seksyon sa yo m sot di w la, gen moun ki gon seksyon nan jounal yo pou sa, paske gen moun ki itilize kaye 5 sijè yo, gen ki itilize pi gwo, ou ka fè l jan ou vle, mwen menm se fason sa m renmen fè l, mwen renmen ti kaye sa, paske mwen ka al avè l kote m vle. Li nan valiz mwen e diran jounen an, si Bondye enspire m yon bagay, mwen ka ekri l ladan, kèlkeswa sa li a, m ekri l epi m priye pou li. Si w potko abòne a chanèl la, se moman pou tou pwofite fè sa e lè w fini, peze ti bouton klòch la pou w ka konnen lè m lage yon lòt videyo e non sèlman sa, pataje videyo avèk yon zanmi, yon fanmi, yon moun ou panse sa ka ede. E Bondye ap beni nou pou sa. Mwen renmen nou anpil e n ap wè nan lòt videyo. Pitit Bondye.